Bonjou, bonswa tout moun, se yon plezi pou gwoup Kapapiye Rapatriye ak Refijye yo, GARR, rantre lakay ou nan kad twazyèm sòti ribrik Sa w dwe konnen. Jodi a, n ap wè ansanm reyalite lavi travayè migran yo. Yon travayè migran se yon moun ki kite lakay li, ki kite peyi l, ki ale nan yon lòt peyi, yon peyi ki pa peyi dorijin li, nan objektif pou l ka travay swa pou yon ti bout tan oubyen pou yon tan ki pa limite. Travayè migran yo souvan ap chèche pi bon opòtinite ekonomik, yon mannyè pou yo kapab amelyore kondisyon egzistans materyèl yo. Nou jwenn yo nan tout sektè daktivite, menm si gen kèk sektè kote li pi fasil pou rankontre travayè migran yo, tankou konstriksyon, agrikilti, endistri manifakti yo ak touris. Yon travayè migran ka pa yon mendèv ki kalifye, konsa tou li ka gen yon pwofil ki lou e menm rive gen yon kalifikasyon ki espesyalize. Si travayè migran yo souvan ap chèche bon kondisyon lavi, kòman sa ye pou yo an reyalite? An reyalite, lavi yo pa souvan amelyore. Souvan, kondisyon lavi yo degrade, e sa se akoz tout difikilte yo rankontre yo. Tankou, yo pa souvan pale lang peyi ki akeyi yo a, sa ki anpeche yo jwi tout bon opòtinite yo. Yo souvan viktim diskriminasyon akoz de ras yo, koulè po yo, diferans ki genyen nan pratik kiltirèl yo. Yo anpil fwa ebèje yo nan espas ki pa apwopriye, kote kondisyon yo pa reyini. Yo pa souvan gen aksè a sèvis sosyal yo, e anpil fwa menm lopital yo pa ka ale. Genyen yon dokimantè Amnesty France reyalize ki pote non Les Exploités du Qatar. Nan dokimantè sa a, l ap moutre kòman, nan kad reyalizasyon stad pou Koup di Mond 2022 a te ka fèt o Qatar, gen yon gwoup travayè migran ki te o Qatar. Ebyen, yo te trete travayè sa yo tankou bèt. Genyen patwon travayè sa yo ki sezi dokiman vwayaj yo, ki fè yo pa gen libète swa pou yo kite travay la oubyen pou y ale nan yon lòt travay. Yo egzije yo travay plis pase 10 èdtan nan yon jounen san yo pa ba yo poz, san yo pa menm peye yo è siplemantè yo. E anpil fwa, yo pa peye yo kantite kòb yo te prevwa ke yo ta pral touche nan kontra a. Gen anpil ladan yo ki malerezman domaje, anpil lòt tou pèdi lavi yo. Se reyalite a sa, se yon ka, men gen yon pakèt sitiyasyon, gen yon pakèt ka atravè lemond ke nou te kapab relate pou nou montre w kòman kondisyon lavi travayè migran yo pa bon ditou. Men si lavi travayè migran yo osi difisil, se pa paske yo pa gen dwa. Yo gen dwa menm jan avèk tout moun. Gen yon ansanm konvansyon ki oktwaye yon latriye dwa a travayè migran yo. Nou genyen, pa egzanp, Konvansyon entènasyonal pou pwoteksyon dwa tout travayè migran ak manm fanmi yo, Nasyonzini te rive adopte nan lane 90, ki rekonèt travayè migran an dwe jwenn menm tretman avèk natif natal la. Li rekonèt travayè migran yo kapab met tèt yo an asosyasyon, yo ka fòme sendika e yo dwe jwi yon ansanm de sèvis sosyal. Genyen tou konvansyon nan sa ki gen pou wè ak travay desan pou travayè migran yo, Òganizasyon Entènasyonal Travay te adopte nan lane 1975 ki rekonèt travayè migran an dwe travay nan bon kondisyon. Rekonèt tou peyi dakèy la dwe mete an plas yon ansanm politik ki kapab fasilite travayè sa a entegre sosyete, entegre peyi kote li ap travay la. Genyen yon pakèt lòt konvansyon ki la pou pwoteje dwa travayè migran yo. Genyen se sou kondisyon travay, genyen se sou sekirite ak sante nan travay, genyen ki anpeche yo eksplwate yo nan travay yo, genyen ki ap lite kont travay fòse, kont travay timoun, elatriye. Aprè konvansyon yo, sa konn rive antre 2 peyi, peyi kote migran ap sòti a e ak peyi k ap akeyi travayè migran, konn genyen de akò bilateral ki di men kòman yo dwe trete travayè migran sa a. Men anpil fwa, yo pase dokiman sa yo anba pye. Pa egzanp, Ayiti ak Repiblik Dominikèn genyen de dokiman ki te elabore, se de akò bilateral ki di men kòman yo sipoze trete travayè migran ayisyen yo. Men, jouk n ap pale la a, travayè migran, migran ayisyen ap sibi anpil vyolans an Repiblik Dominikèn. Malerezman, sa pa di otorite pa bò isit anyen. Antouka, ou menm ki se Ayisyen konsekan, nenpòt kote ou ye nan mond lan, si w ap viktim vyolans nan travay ou, si w ap viv de lòt Ayisyen parèy ou ke y ap pase dwa yo anba pye, pa kenbe sa pou ou, fè bri ak sa pou l ka rive nan zòrèy aktè ki konsène yo, jouk dwa travayè migran ayisyen yo kapab respekte atravè tout mond lan. Se la nou mete yon bout ak twazyèm sòti ribrik Sa w dwe konnen, kote nou t ap wè ansanm kondisyon lavi travayè migran yo. Pa bliye abòne avèk paj GARR yo, sonje like, pataje epi kite yon kòmantè. Kouwè l ye la a, randevou an se pou yon lòt ribrik Sa w dwe konnen.